Se pa Queen nan. Ya, wi. Men ou toujou ap rele tèt ou Queen. E Blondedy toujou ap rele tèt li Queen tou. Kòman w santi w de Queen la nan yon sèl wayòm? Non, Blondedy li menm, li rele tèt li Queen. Bon, nan fason pa l, mwen, m rele tèt mwen Queen nan fason pa m. Bon, li se yon Queen tout bon vre li menm. Mwen menm tou m se yon Queen tout bon. Alò gen de Queen. Tèt chaje. Strong, kisa ki eksplike prezans ou la aswè a? Nòmalman, Blondedy Ferdinand se yon fanm de kouraj, se yon fanm, se yon atis, epi se yon antreprenè ke li ye tou. Donk, vini sipòte yon travay konsa ke l ap fè nan yon peyi ki osi difisil, paske imajine w li te ouvè salon de beauté a deja epi yon aksidan fin pase, yo kraze l. Donk nou wè li gen motivasyon, li gen yon detèminasyon, li reouvè l ankò, li lanse l ankò nan yon peyi ki ekstrèmman difisil, paske nòmalman li ta sipoze bay vag. Donk, mwen retwouve yon trè de karaktè ki sanble avè m, kòmsi an se sans ke, kèlkeswa sa ke m vle fè a, pa gen obstak ki ka fè m bay vag. Donk, lefèt ke l te fè Queen nan envitasyon an, e se soulmate mwen, jan moun yo kapab di, se kè m, donk m oblije akonpanye pou nou vin bay Blondedy Ferdinand love la, pou nou vin montre l ke atis yo ap sipòte l, e nou pran l kòm egzanp, kòm modèl, kòm moun ki reyisi nan HMI la, pou nou menm tou pou nou travay pou nou fè menm bagay la. Donk se yon plezi pou nou wè tout atis sa yo la, tout fanatik yo ki vin sipòte l. Epi n ap pran egzanp, epi n ap avanse pou nou di tout moun envesti nan peyi a menm jan ansanm avèk li. So, Jenny Queen, etanke fanm, kisa w kapab swete Blondy ki pran yon gwo inisyativ konsa nan yon peyi ki osi difisil? Bon, tout sa m ka swete Blondedy se siksè. M renmen pèseverans Blondedy anpil anpil. M renmen jan ke li ye an. Ok, imajine w li gen yon studio deja, yo, bon, m pa konn sa k te pase, l kraze, li deside mete youn sou pye ankò, li pa pè, li pa pè afwonte, donk m renmen sa lakay li. M vrèman renmen sa. M swete li siksè. Strong, kisa w kapab swete Blondedy Ferdinand pou reouvèti studio a? Bon, m swete se pa premye salon ke l ap ouvè, l ap ouvè lòt ankò. Paske nòmalman, tout moun ki gen volonte pou yo fè bon bagay pou Ayiti, m panse Bondye ap pwoteje yo pou yo fè antrepriz yo an grandi. Donk m swete l anpil siksè, m swete l anvi lòt, li ouvri lòt salon toujou, pou l kapab kreye anpil anplwa pou medam yo, e sitou dè anplwa, kòm ti ap paralèl. Paske antrepriz ke li kreye an, l ap pèmèt ke li bay anpil jèn fi travay, jèn fi yo gen timoun, yo gen mennaj, e m panse anpil moun ap pwofite de sa. Siksè pou li, epi on byenfè pou Ayiti. So mèsi, se te yon plezi, m te kontan fè ti pale sa avèk nou. Byen si ke m ap di nou, m ap ba nou di yon dènye mo. M ap, les femmes d'abord, hein. Jenny Queen, yon dènye mo pou tout fanatik Westerlie Show dabò. Answit pou tout fanatik ou yo k ap gade w. Bon, m ap di tout fanatik mwen yo mèsi pou jan nou sipòte m. Sa fè m plezi anpil anpil. E tout fanatik mwen yo, m ap di nou konsa, m renmen jan yo resevwa m nan. Lè m rive, yo di, bay Queen nan chèz pou mwen. E sa te fè m plezi anpil anpil. M renmen sa. Strong, yon dènye mo pou tout fanatik yo. Fanatik Westerlie yo. Fanatik Westerlie Show e fanatik pa w yo tou. E fanatik Westerlie Show yo, m ap swete nou toujou gade show a, pataje l, pote konsèy, epi bay Westerlie love la.